Onè, respè, mwen se Dr. Joseph Kenny Vermé. Jodi a, nou pral fè yon vwayaj pi fon nan mond teknoloji a ak ChatGPT. Misyon mwen se wè chak Ayisyen gen zouti pou yo reyisi nan epòk entèlijans atifisyèl la, san nou pa pèdi chèlbè nou. ChatGPT se tankou yon asistan ki li 2 milyon liv. Li konprann lang nou epi li ka reponn nou menm jan ak yon moun. Men, sonje, li pa gen yon nanm moun, ni li pa gen konesans yon moun. Se entèlijans natirèl ou ki dwe gide li. Premye fason nou kominike avèk li se atravè tèks. Jis tape sa w ap chache a nan ti bwat anba. Sèvi ak fòmil mwen an. Premye etap, di l ki travay ou vle li fè pou ou. Ekri yon lèt, planifye yon pwojè. Dezyèm etap, bay detay. ChatGPT pa konnen fanmi w oswa biznis ou. Plis ou bay enfòmasyon, se plis li ka ede w. Twazyèm etap la se fòma a. Èske ou vle yon lis, yon powèm, oswa yon lèt ofisyèl pou yon direktè lekòl? Ann pran yon egzanp, ou ka di l, Ekri yon lèt pou mande direktè lekòl la yon randevou. Fè l kout ak respè. Pou moun ki gen ti biznis, Ede m kalkile konbe benefis m ap fè si m vann 50 sache kafe. Mete l nan yon tablo. Men nan kwizin an, ban mwen yon resèt pou yon soup ki gen anpil fèy, epi fè li makèt la pou mwen. Si w gen fanmi lòt bò dlo, ou ka mande l tradui yon mesaj kreyòl an angle oswa panyòl pou ou fasilman. Pou paran yo, Esplike m sa yon fraksyon ye pou m ka ede pitit mwen ki nan twazyèm ane. Li se yon pwofesè pasyan. Koulye a ann pale de vwa. Pou moun ki prefere pale oswa ki pa ka tape byen, bouton mikwofòn lan se yon revolisyon. Lè w klike sou li, ou ka pale ak ChatGPT tankou se nan telefòn ou te ye ak yon zanmi. Li tande w epi li reponn ak vwa. Se pi bon fason pou w pratike angle oswa franse. Jis di l, Mwen vle pratike pale angle avèk ou, poze m kesyon. Mwen menm, mwen renmen di l, Konte m yon bèl istwa sou Leyogàn pou m ka rakonte ti pitit mwen yo aswè a. Kle a se konvèsasyon an. Si l di yon mo ou pa konprann, di l, Kisa mo sa a vle di? Oswa, Ban mwen yon lòt egzanp. Pa pè mande l chanje repons li. Ou ka di l, Fè l pi kout, oswa Fè l pi amikal. Se ou menm ki chèf la. Men, tande byen, AI a ka fè erè. Pou taks, pou imigrasyon, oswa pou lasante, toujou mande yon moun ki kalifye. Prensip NIPLI AI vle di nou sèvi ak machin nan pou n travay pi vit, men nou sèvi ak sèvo nou pou n deside sa ki verite. Pa janm bay ChatGPT nimewo telefòn prive w, adrès kay ou, oswa sekrè fanmi w. Teknoloji a dwe respekte vi prive nou. Koulye a ann pase nan aksyon. Louvri ChatGPT, epi mande l, Kisa entèlijans atifisyèl ye an mo senp? Dezyèm aktivite a. Mande l pou l ba ou twa fason teknoloji sa a deja ap sèvi nou nan lavi chak jou nou. Twazyèm pratik. Sèvi ak bouton mikwofòn lan pou w poze menm kesyon sa yo. Koute repons li ak atansyon. Si w se yon pwofesè, mande l ede w prepare yon plan leson sou istwa Ayiti. Se yon bèl asistan pou edikasyon nou. Si w ap chèche travay, mande l, Poze m senk kesyon entèvyou pou yon pòs sèvis kliyan, epi korije repons mwen yo. Pou lidè kominotè yo, Ekri yon anons pou yon reyinyon nan katye a samdi swa. Fè l enteresan epi klè. Nou aprann tape, nou aprann pale, epi nou aprann enpòtan pou nou toujou verifye. Sa se chemen siksè a. Toujou sonje, sèvo ou se chèf la. AI a la pou ede w, men se limanite ki dwe rete nan sant tout inovasyon. Menm jan deviz nou an di li, L'union fait la force. Inite se sèl fòs ki ka mennen nou pi lwen nan nouvo epòk sa. Mwen dedye gid sa a bay tout fanmi m ak tout ti piti mwen yo. Se pou limyè konesans la klè pou jenerasyon k ap vini yo. Ann kontinye dyalòg la. Se sèlman lè nou pataje sa nou konnen n ap ka bati yon Ayiti ki pi fò nan laj dijital la. Dr. Vermeye, Global EdTech aka Research, LLC, la pou sipòte nou ak konesans, inovasyon, ak respè pou diyite nou. Mwen envite nou vizite tout platfòm dijital nou yo pou nou dekouvri plis resous edikatif pou kominote a. Vizite sit entènèt mwen an nan drvermeye.com pou nou kòmanse vwayaj pa nou jodi a. Mèsi anpil pou atansyon nou. Mwen se Dr. Joseph Kenny Vermeye. Mwen di nou mèsi, onè ak respè, epi n a wè nan pwochen leson an. Knowledge and innovation dedicated to humanity. Natural intelligence first, artificial intelligence second, humanity always.